Kounye a, se la m te rive, lè m rive nan konm Paltier a, epi m pa t panse si pou m te desann, lè m klike sou li, m konn m ap jwenn tout done yo menm kote a, lè m ba yo la, devan nan tout sa w pa konnen, yo di w li mennen w kote l ye. Egzakteman. Ok. E pa gen danje, mwen salye chak grenn etidyan ki deja fè aparisyon nan lè sa. E ban m tou fè yon parantèz, paske mwen se, mwen, depi w wè, m tou wè bagay la, m pa kite l pase. Gen bagay m kite l pase, gen bagay tou, depi m wè l la, li kapab vin tounen yon abse oubyen tou vin tounen yon gwo maleng, m tou met men sou li. Egzak. Se konsa m fonksyone. Tout etidyan k ap patisipe nan klas yo, si w ap an reta, tande byen, gen etidyan l ap pral tande videyo sa, gen etidyan tou ki vin an reta tou. Tout etidyan ki ap an reta nan klas yo, kèlkeswa se klas mwen fè lejou madi a, kèlkeswa se klas pwofesè a fè lejou jedi a, aprann sa. Si ou konnen ou ka an reta, gentan kite yon mesaj. Si se mwen menm ki pral kapab jis arive prezante kou a nan jou pa m nan, kite l pou mwen. Di m w ap an reta yon 5 minit oubyen tou yon 10 minit. Si se pwòf la ki pral dispanse kou a, gentan kite yon mesaj pou li. Pa kite mesaj sou gwoup la. Pou ki rezon? Pou n pa pèmèt lòt moun pran pretèks l ap an reta, l ap an reta. E se si yon klas kòmanse apati de 8 è, ou rive a 8 è 50, mezanmi, li pa pwobab. Si w t ap vwayaje a 8 è a, èske w t ap vin a 8 è 50? Ou pa t ap vini. Ou t ap pèdi vòl la. Ou t ap vin trè bonè. Coach Jolinis, klike nan ti kwa. Sa se yon viris li ye. Ou konprann? Klike nan ti kwa ou wè anlè a pou voye l ale. Ok. Mwen envite nou, mezanmi, mwen priye nou an gras. Genyen metòd sa lakay nou. Sa pral ede nou anpil. Si se ou menm ki t ap prezante kou a, tout etidyan ta fè menm jan avèk ou, li ta vin nan 8 è 50, èske kou a t ap fèt? Non, li pa t ap fèt. Men pou nou evite sa yo, sa mande ekri nou prive. Di a, m ap an reta. M konnen gen etidyan la, pa egzanp, kòm coach Diana, li genyen anviwon inèdtan an mwens. Sa ka rive li menm nan lè pa l la la, li pral fè 8 è. Epoutan, nan lè pa nou non, li pral fè 9 è. Pou li menm l al panse, se nan lè kou a. Epoutan, nou gentan gen pral gen inèdtan. Sa ka rive li menm li twonpe de lè. De menm jan tou pou coach Emmanuel, l ap twonpe de lè, paske se Chili li ye, nou gen inèdtan anplis. Men gen etidyan ki gen menm lè avèk mwen. Evite pou nou pa rive an reta. Dakò? Sa ap pèmèt ke nou tande tout sa k t ap di oparavan yo, sa pral ede nou avanse anpil. Men lè nou rive an reta, sa pèmèt gen kèk bagay ke nou te di, ou pa jwenn yo, li pa bon pou ou. Ok? M espere ke ti rale sa, e se pa pou anyen, ou konprann? Se pou byen m, se pou byen w ki fè ke mwen di l, l ap ede nou tout. Dakò? Si toutfwa ke nou dakò ak sa m di a, ban m yon ti pous si w dakò avèk ti rale sa ke mwen fè pou ou a. Ban m yon ti pous si w dakò. Coach Dixon dakò, Coach Jean Claude dakò, Coach Emmanuel dakò. Mèsi. Pa gen danje. Coach Felix dakò. Coach Diana genlè pa dakò. Coach Tony dakò, mèsi. Coach Diana, se mikwo fèmen, tande. Ok. Coach Jolis, mwen wè ou antre 2 fwa, m pa konn sa k pase. Ok. Kilès lòt etidyan ankò ki genyen ti difikilte, mezanmi? M pa di Sof, m pa di se nan Canva. Platfòm w ap itilize nan fòmasyon an, ki difikilte w genyen? M ta renmen tande w. Ok. Coach Sony, an nou ale. E se sèlman yon kesyon mwen genyen wi coach. E èske si pa egzanp ou efase yon dokiman ke ou te fin telechaje nenpòt ki kote a, èske si ou efase l nan istorik lan, èske li tou efase nan espas kote l download lan tou? Nan Ok. Si toutfwa ke ou telechaje. Si ou fin telechaje dokiman an, li, w al pran nan istorik ou. Èske la, si ou efase l nan istorik ou, èske li tou efase nan folder kote dokiman yo konn enstale an tou? Non, li pa siprime. E menm si ou ta siprime yon dokiman tou nan folder a, e oubyen toujou se nan pasta ou te kreye l la oubyen dosye, li pa fini. Sa vle di, kote ke l ap sòti nèt sou konpitè a, se lòske ou ale nan lichey la oubyen tou nan poubèl la, definitivman ou retire l ladan lè sa, ou p ap jwenn li sou konpitè a. Ok, dakò. Mèsi, coach. Ok, coach, kiyès pami, coach Diana, mwen kwè ki leve men an dènye oubyen tou. Coach Diana, ou kapab wi pale, wi. Bonswa, coach pa m. Bonswa, coach Diana, anfòm. Pwoblèm mwen genyen se a Canva, m pa janm ka fè l. Chak mwen fè l, DG a di li pa ok. Chak mwen fè l, li pa ok. Sa vin rann kont m santi m dekouraje. Ok. Ou gen pwoblèm avèk se devwa Canva? Wi. Ok. Ou sou konpitè? Non, ak telefòn mwen m ye. Ak telefòn ou ye? Wi. Ok, talè la nou pral vli se fò w pataje ekran avèk nou, tande? Ou tande? Wi, mwen tande, wi. Ok. Coach Jolius, se arete prezantasyon lan pou nou, coach Jolius, silvouplè. Ok, mèsi anpil, coach pa m. Ok, genyen coach Emmanuel ki te leve men l. Coach Emmanuel, ou kapab pale. Coach Emmanuel? Coach Emmanuel, ou mèt pale, wi. Genlè ale. Ah, coach Emmanuel genlè li pa fin disponib. Ok, coach Dieu Juste, ou kapab jis arive ouvri mikwo, silvouplè. Ou te leve men w. Coach Dieu Juste, Telisma. Bonsoir, coach Johnson. Bonsoir tout moun. Bonsoir, le coach pa. Kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. Il est vrai que mwen, sa fè lontan m pa patisipe nan rankont sa, vu que mwen travay nan nwit. Alò, jodi a m gen konje, mwen di jodi a fò m patisipe kanmenm. Ok, ok. Men pwoblèm pa m nan, mwen sonje pwoblèm nan kote l te, men kounye a la m pa ka jwenn kote pwoblèm nan ye ankò non. Ok. Pwoblèm nan se kote ke mwen, tankou la, ban m eseye montre w ekran m nan. Non, ou mèt prezante pwoblèm nan, paske n ap. Men ekran, m pa konnen si w ap wè la. Ah, ok. An gade mwen. Lè m la. Swastigertor, ki pwoblèm ou genyen an? Platfòm sa, mwen deja fè yon plan ladan. Alò, coach, oubyen DG Mitchell di m ka pa bay tèt mwen twòp pwoblèm, mwen gentan fè anpil bagay nan sa. An gade dominio. Gen yon kote mwen te, wi, la, ok, la. La gen yon videyo pwofesè Michelo t ap eseye montre nou kòman pou nou kreye paj sa. Epi mwen menm la, mwen te vle chanje sa. M te vle chanje sa, m pa janm ka chanje. Jiska prezan, ou pa reponn kesyon m nan, non? Wi, padon, padon. Reponn li pou mwen, silvouplè. Ok, coach Telisma. Ki pwoblèm ou genyen an? Pwoblèm mwen genyen an se nan lè m ap kreye paj. Tankou mwen ap kreye yon paj, yon paj tankou yon paj web. Alò, mwen te ap gade videyo pwofesè Michelo te ap montre nou kòman pou nou chanje sa, pou nou kole lòt, mete lòt, epi mwen rive nan sa, m pa janm, e m pa, non, m pa ka retire sa pou m ta mete yon lòt. Lè w di sa, m pa wè. Ok, ok, foto sa, foto sa, foto sa. Kot foto a? M pa konnen, ah, ou genlè pa wè ekran m nan. Ah, mwen wè sèlman pati se platfòm HostGator a. Ah, ok, ok. Ban m gade, ban m pati la. M pa konn si lòt etidyan, ok. Ok, la. Ok. Se sa w bezwen chanje a? E li m bezwen chanje. Bon, byen ke, fò m di w byen, gon pakèt videyo m poko, lè m te rive nan videyo ki te gen sa, lòt yo m poko swiv yo. Ok. Men, e sa k te yon pwoblèm pou mwen. Ebyen, se apre lòske nou fin pran, li pa pataje te la, ok. Li se apre lòske nou fin pran madam e coach Diana. Dakò. E se depi ke gen tan, n ap kapab arive. Paske sa, se trè fasil pou chanje. Sa, e foto sa li vini avèk, li se template la. Sa vle di li vini ak tèm nan. Wi, wi, egzakteman. Vini ak tèm nan. Ou kapab jis ale nan pati lè w pral konfigire sit entènèt la, ebyen ou pral ale nan paramèt la, kote ou wè nan espas WordPress la, kote ke ou pral nan edite paj la. Lè w rive la, w ap klike nan Theme, ok, oubyen tou ou kapab jis al nan Canva. Ou ap wè l make Canva nan pati, aprè m pa gentan jis Wi, aprè n a jere sa. Ya, paske mwen, Ban m fèmen, ban m fèmen sa. Dakò. Mwen ta arete prezantasyon an, silvouplè. Coach Diana? Mwen la wi. Ou kapab arive e prezante ekran w lan pou nou, silvouplè. Bliye? Talè. Non, ou pa bezwen pa di pwoblèm non. Si toutfwa ke w bliye, ou kapab di nou. Non. Ok. Mwen menm m pa konn fè l sou sa, m konn fè li sou lè mwen ap pale sou apèl WhatsApp sèlman. Ou pa ko pataje se Google Meet, nan Google Meet? Non, m poko fè l pandan nou konsa. Ah, ok. Èske ou nan espas rankont lan? Wi. Ok. Lè w nan espas rankont lan, w ap wè gen 3 ti pwen. M klike sou 3 ti pwen an. L ap ba w yon meni. Wi. Ou pa wè yon espas, m pa konn nan ki lang li konfigire an pòtigè oubyen tou an fransè? Fransè? Ok. Mwen wè l. Sa w wè l make? M ko pati wi. Ah, ok. M pa ko wè. Bagay la ap vini. Ok. Fè retou, ale nan Canva. Wi. Talè wi. Ou mèt klike sou bouton retou a, ok. Mwen al nan Canva. Bon, m ale dabò. Ou pa gen aplikasyon Canva non, se sou sit web la ke w prale? Mwen ale sou sit la, mwen gen men li mal de pou desann. Ok. Talè wi, waw. La? Ok. Sou Canva. Manman fò di ba chal, si nou fè chal. Manman fè kon fè sa. M wè l tou nwa. M pa konn si lòt etidyan yo wè l. Mwen wè l, li poko demare. Ou wè l tou nwa tou? Wi. Ok. Jesus. Pako gen computer, kot Jana? Poko. Poko. Jesus. Telefòn sa vrèman lan. Non, li se, li gen rezon pou l lan, paske li gen viris. Telefòn nan chaje viris. Ou wè sa wi? Oh, oh, si m pa t wè sa, m pa t ap di sa. Ebyen, ou gen travay wi. Tèt chaje. Mezanmi, ban m ka, èske m ka monte sou lòt la, Jezi? Telefòn nan gen viris wi la, paske l ap difisil, paske a chak fwa ke ou antre sou yon aplikasyon, w ap wè gen de reklam ki parèt. Ou konprann, se de aplikasyon ki pote anpil viris, sitou aplikasyon timoun ki konn gade ti komik yo, dakò? Oh, m pa ba w manti, tout jounen m ap retire, tout jounen. Men, ale nan kontinye a. Jiska prezan m pa wè kote w ye a, non. Ou pa wè l, non? Non, non, li toute nwa. Oh! Wi. M pa konn si lòt etidyan yo wè, kounye a la m kòmanse wè. Oh, men m tounen dèyè nèt wi. Ou wè l la toujou? Wi, mwen wè Canva. Li te parèt wi, m paske di w pa wè m tounen. Ok, ou wè l? Li tounen nwa. La l toute nwa. Oh Jezi. Men ou mèt tann li wi, tann li, paske sa ka rive nan lè ke pral ban m wè kote ke w ye a, li gen dwa pran ti tan. Wi, e sa ka rive, wi, vrèman vre, se gen kèk aplikasyon menm jan avèk coach Dieu-Juste ki di sa oubyen coach Laurent, coach Laurent. E gen kèk etidyan, e gen kèk platfòm vrèman vre ki pa pataje entèfas yo, ok, e ale sou sit wèb la pito. Ale sou Google Chrome. Wi. Jesus. Non, se sa pito. Al sou Google Chrome. M pran sa pito. Mwen, m ap sòti sou lòt la. E sou WhatsApp mwen wè w, wi. Wi, mwen sòti. M santi telefòn sa pi lan. Jesus. Ki kote w ye la? Ou genlè pran lòt telefòn. Se yon lòt telefòn li genlè vire. Mwen pran yon lòt telefòn. M ap bat pou m sòti sou sa. Ok. Ok. Kot Jara li se, mwen te gade devwa w la, devwa w la li se nan tèks yo, ou bezwen plis eksplisit, ki vle di rann tèks la, rezime tèks yo. Èske w konprann? Ok. Panse ke DG a te di m konsa, e tèks yo bon, men se, kòman m te di a? Kisa k pa bon menm? Platfòm kote mwen mete foto a. Genlè foto a pa byen oubyen sa m pran pou m mete l la li twò piti ou kwa ke m pa konn. An nou antre, an nou antre non. Ou pataje ekran wi la, ou ale wi la kounya la. Ou desann wi. M ap bat pou m pataje l ak sa mwen pa vle. Èske ou wè m fè l kounya? M pataje l. W ap pataje ekran kounya. Li pataje? Kounya, ale sou Google Chrome non la. Men l parèt, ou mèt tou pran l. Sa pi rapid wi la. Wi. Klike sou li. Klike sou premye link lan. Aksepte todos os cookies. Ok. Klike sou kontinye, continuar na web. Ok. Ou pa t ko kreye yon kont? Kòman w di an? Ou pa t ko kreye yon kont sou Canva? Sou lòt la m te gen. Èske se yon Yesenia? Ok. Non, ou pa bezwen retounen. Klike, klike kote make começar a criar. Èske m mèt antre nan antra a? Si w vle ou ka antre wi, konprann? Ou mèt antre. Èske email ou te se konekte sou lòt kont lan, li sou telefòn sa? Wi. Fè kontinye avèk Google. Mete email la. Avançar. Met senha email la. E li wi. Ebyen fè retou, fè retou, ou mèt fè retou, m konn sa m pral fè pou ou. Fè retou, ok. Ok, di si. Ok. Kontinye. Klike sou nunca. Kòman w di an, coach pa m ou vrèman pale ba. E vre? Wi. Klike sou nunca. Èske w tande byen kounya a? Mwen tande w, men ou pale piti. Ale nan kontinye a. Kontinye, ya, ya. Oh, pou jan m pale fò la. Ah, telefòn, telefòn ou an genlè pa fin bon. Telefòn sa se telefòn nèf li ye wi. Ok. E kounya la ou pral fè afich la. Se pa sa? Wi. Ok. Èske ou deja gon fòm ki sou konpitè a, ki sou telefòn nan la, ou te chwazi? M te chwazi plizyè. Ebyen ou mèt klike anlè a isi kote. Ou pa wè? Ok. Klike sou li non. Sa a pat bon. Non, nou pa bezwen sa. Se ale fè retou. Ok. Ou mèt klike anlè a kote make bous. Ah, ok. A fò chaje la. Wi. Klike sou youn ladan yo pou mwen. Chak m fè DG a di m yo pa bon, m just kite. Non, se sa, depi l pa bon. Depi l pa bon. Depi l pa bon, fòk ou korije li la. Ok. Kisa pwofesè a te di pou w korije a? Gen ekran, kadran ki pa bon. Kadran sa, kote yo, kote make Diana Saint-Fleur a? Ki kadran? Non. Tout nèt kare a. Kote mwen ekri a, ni kote m met foto a. Sa vle di, li di sa mwen ekri yo bon, jan m mete nimewo a bon, email la bon. Ok, men sa w ap fè. Just, li di pou m chèche yon lòt kadran ki pi bèl. Men sa w ap fè. Klike sou foto a. Lòt foto a, foto ki sou lamen dwat la. Ok, m pa di w siprime l non. Ok. E, dezyèm foto a, dezyèm foto a, moute l anlè pou mwen. Moute l anlè? Nou pral chanje faz. Klike sou dezyèm foto a. Wi. Moute avèk li anlè. Al avèk, ok, mete l la, mete l la, non, kite l la konsa. Desann avèk tèks yo, rann tèks la pi ba. Mete email la, ni kontak ou pi ba. Kisa w di an? Desann avèk tèks yo. Email ou a, kite foto a la kote li a sou lamen dwat la, kite l la anlè a. Wi. Desann avèk email la, ok, desann li pi ba, pi ba, ok. Kite l la. Al pran lòt, al pran icône email la, desann avèk li, mete l kote email ou a ye a. Non, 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 twòp. Li twòp. Li bon la? Wi. Al pran icône email la. Desann avèk li. Wi. Pale twòp, pale twòp. Li pèdi? Li pèdi. M ap mete yon lòt. Klike, klike nan ti flèch ou wè anlè a, agoch. Ti flèch sa vle di, lòske ou t ap travay, ou pèdi yon bagay, l ap retounen. Ok, mèsi. Klike sou li ankò. Ok. Mete l yon ti jan. Li twò lwen oubyen l bon? Mete l yon ti jan pi wo. Yon ti jan pi wo pou l kapab jis nan menm nivo avèk tèks la. Wi. Fon ti depase l. Non, non. Fon ti depase l tou piti. Talè, wi. Fon ti desann li. Li pa bon? Depi l bon, w ap wè l bon. Depi se fi ou ye, depi w wè l bon, w ap wè l bon. Ok, kite l la. Ah, non, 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 non. Fon ti desann tou piti. Kite l la. Apre, n a fè aranjman sa. Desann avèk nimewo telefòn nan. Mete li o sant. O sant antre tèks la. Mete l plis o sant. Antre tèks la? Mete l plis o sant. Ale avè l ankò. Ok, kite l la. Kite l la. Ok. Al pran lòt tèks la. Al pran tèks la, desann avèk, ok. Rann tèks la, non, non, rann tèks la pou l pli kout. Non, non, lè m di w pli kout la, w ap wè gen yon ti ba ki nan mitan de bò yo, se kòmsi fèmen l. Wi. Fèmen l plis. Toujou? Wi, fèmen l, fèmen l. Jesus. Pouki l ban m koulè sa a? Se paske ou klike jis sou li, ou konprann? Ann ale. Fè klik deyò, fè klik deyò, fè klik deyò. Ok. Fèmen tèks lan toujou? Klike sou tèks la, klike sou tèks la. Li ble toujou? Wi, drag. Sa vle di, pran l kote ou wè ti mak nwa ki nan mitan, nan de bò yo a. Pran l nan yon sèl bò, fè l al avèk li vè dwat. Ou ap wè tèks la ap kòmanse rakousi. Ok. Al avèk li lòt bò kounya la. Mete l, mete l plis, plis isit. Moute avè l anlè. Li bon la? Klike deyò kounya mwen. Li pa ko fin bon non kounya la ou pral aranje foto sa. Foto sa, bon, kòm se li menm ou chwazi men ou pral bezwen yon lòt. Al pran tèks ki sou foto a. Gon tèks ki make marketing. Gon tèks ki make marketing. Li sou foto a. Ou pa wè vizaj ou fè bouche? Wi, li sou foto a, wi. Klike sou tèks la. Deplase l. Efase l? Deplase. Ok, kite l la. Lage mwen, lage l, lage l. Ok. W ap fè yon ti moute tèks sa, tèks ki genyen enfòmasyon an. Wi. Fè yon ti moute l pi wo. Kite l la. Lage l. Ou pral aranje tèks la, paske tèks yo mal ekri. Èske w pa ta renmen, èske w la li pa deplase. Se yon sèl mo li ye, èske a. Ou pral fè aranjman tèks yo. Klike nan tèks la. Klike sou li toujou, avanse l. Non, klike. Klike sou li pou kapab al fè edisyon an. Klike nan ti kreyon an. Ok. Ou te make kontinye eskleve a, klike ladan mwen. Ou pa wè li anba? Mwen klike sou li, wi. Ok. Kòman fè m pa wè l ba ou pou ekri sou li a? Kote make edit a la, klike ladan mwen. Edit. Edit a. Talè m poko wè. Li anba nèt, sou la men goch. Ah, si. E kounye a? Non, ta, klike sou tèks la. Klike sou tèks la pou mwen. Se kòmsi, ok. Al klike kote ou wè k make èske la. Èske? E kòmsi m wè l parèt, yon pakèt tèks anfas mwen la, wi. Men se, m pa konnen, menm mwen m pa konprann jan l ye a tou. Ok, klike sou tèks la. Ou pa len sou lòt? Klike sou tèks la kounya. M wè gen yon bagay ki sou email la tou, se sa? Fè bak, fè bak, fè bak. Klike nan ti flèch la m te di w klike talè a. Dezyèm nan pa ban m aksè a non. Klike nan ti flèch la. Pou l ba ou menm travay ke w te fè talè a. Kot Diana? Mwen la wi. M wè w lwen la kounya mwen. M pa wè w. Non m pa lwen non. Fè retou ankò. Fè retou ankò ti flèch la. Ti flèch agoch la. Fè retou. La? Gen de ti flèch anlè a sou la men goch. Wi. Klike sou sa ki sou la men goch la. Se pa sa ki direksyone vè dwat la non, vè goch. Mwen fè l wi. Ok, kounya la ou bon la. Men sa w ap fè. Ale nan tèks la, kote w wè ki gen erè a. W ap klike devan. Kote w wè ki gen erè a. M poko janm wè. Ala, ou pa wè erè? Al li tèks la ban mwen. Entènèt pa ekri konsa. Depi anlè nèt ou bezwen al korije. Oh, kòman m te mete l DG? Sekrè pou fè biznis sou entènèt, se kreyòl w ap ekri. Olye de IN, se EN. IF? EN. EN? Nan entènèt se E N T E aksan grav, ou met aksan fòs, aksan fòs, ok? E? Entènèt, li pa pran R. N, E. Li pa pran N? Li pa pran R. Ou genlè lwen wi la. Pou jan m ap pale fò la. M pa lwen non. Mwen tande w piti. Mwen di w sa wi. E mikwo a wi, mikwo telefòn nan. Nan entènèt la w ap mete E N. E N. E mikwo telefòn li an. Kounya l bon. Kounya l bon. Ok. Ankò. E ou pral klike nan tèks ki anba ki make e èske w mwen li detache ou sipoze kole yo. Ok. Ok. Èske w pa ta renmen fè 300, 300 a 400? 300 a 400. Se pa a 400. Bon. Nan mwen, èske w pa ta renmen fè 300 ak a 400? Bon, ak kòm se kreyòl la, se ak li. Ak vle di akonpanye ou tèl non. Se a li. Jiska. Kreyòl la se jiska. N ap pran A pito. Etire ak la, mete A, mete A. E A m mete, ou pa wè A? Bon, sa son kreyòl, ou konprann, pa gen danje. 300 a 400 dola. Wi. Chak semèn sou entènèt. Entènèt la korije l ankò. Zanmi Jezi! Se gwo zen, wi. Retire R la. Tou chwazi l non. Depi ou annik chwazi sa w wè yo ba ou anba, l ap tou ranplase. Ok, entènèt, ok. Ak telefòn ki nan men w lan. Kontakte m. Ok, kontakte m. Kontakte, se li mo a. Apre sa, M nan pral gen yon apwostwòf kòm li se ou a, ou ekri l, li se an kontak, w ap ekri kontakte m, kontakte m, oubyen tou kontakte mwen. Kontakte mwen. Non, kontakte m, non, non, kole mo a, kontakte. Non, non, kole mo a. Kontakte m. Kontakte m. T E. Ok, ba l espas. Non, non, ba l espas apre E a. Apre E a? Apre E a, ba l espas. Ok. Mete yon apwostwòf devan M nan. Devan M nan, mete yon apwostwòf. Mete w apre M nan. Apre M nan, ok. Mete yon apwostwòf. Chak ti bò gen 3 pè, 3 pè. 3 pè, 6 pè, 9 pè. Ou pa wè apwostwòf la? Poko. 18 pè. Coach Sony e coach Luxène, e mikwo la li ouvè, genlè gon timoun k ap pale wi la, si l ap anrejistre, ok. Jere sa pou nou silvouplè. Ok, kontakte. Apwostwòf m mete oubyen? Wi, apwostwòf. Talè a m te fèk wè w te wè li. Kòman w di an DG? Apwostwòf, ok. W ap klike kote make, kote w wè ki gen H1 an. Ok, A, nan nimewo 1 an, ok. W ap wè. Ok. Men apwostwòf la. Oh! Sa w gen la a? M touye tèt. M touye frèt, wi. Ou pa wè apwostwòf la? E ki? Apwostwòf, ou pa wè l? Talè deja. Men ni, wi, men li pa, li antre ti ba w wè avèk gimè a. W ap wè li pa bò anba a dyèz la, pa bò anba dyèz la, oubyen tou prèske pa bò anba a, apwostwòf. Ok. Ah, ou pa wè l. Bon, m wè l, wi. Li anba dyèz la. Wi, tou pre, bon, non, li prèske nan menm liy ak dyèz. E avèk ba, ou met tout tirè. Ok, bon kote tirè a li. Sou la men dwat. Ok. Kounya. Mwen kounya. Kounye a. E pa kounya, non. E pa kounye a? Non, non, se, non. Mo a se pa kounya. Se kounye a. Ki sa l ye de, coach pa? K-O-U-N-N-Y-E. K-O? Wi, se kounye a. E pa kounya. Ok, gon coach ki di wa, yo di kounye a tou. Ebyen, kite l. Kite l, gon coach ki di yo di kounye a. E se la, e la coach Michelo di w li pa t bon an. E sa k fè l te di w korije l la. Mezanmi, bagay sa ban tèt fè mal wi, chak m mete l. Mete e kounye a? Non, jis ou mèt kite li, paske si plizyè moun konfime l, yo di se kounye a, pa gen danje. Kreyòl la elastik. Non, lè n ap di kounye a, nou di l wi, men se pa konsa l ekri. Jan nou di l la avèk bouch nou, se pa konsa l ekri. Se kòmsi moun yo fè lyezon. Moun yo t ap di kounye a, yo di kounya. Wi, bon, konn. Si. Ou konprann? Pa gen danje non lavi. Bref, ann ale. E koulè a, koulè a bon? E bon, se kòm se aprann mwen, bon, chak moun gon koulè, ou konprann, men sa pral depann de maryaj tèks la a koulè a. E ban mwen, e si se koulè sa ou renmen. E m te vle chanje koulè tèks la, m pa kapab, se sa k fè m vin kite l blan. Se selon fòma ke ou te chwazi a ki pèmèt sa. Ou pa ko fini non, ou pa ko fini. Mezanmi! Ou pa ko fini. Foto a. Non talè. E ou pral kapab jis arive fon ti deplase ikon imèl la, fon ti mete l pi plis nan kwen. Tou piti. Non, jan w ap chwazi a la va bon. Wi. Kite l la. Kite l la. Al fon ti deplase imèl la kounye a tou piti, al avèk li tou pre bò kote e ikon imèl la. Fon ti deplase tou piti. Kite l la, kite l la, kite l la, kite l la. Ok, kite l la mwen. Se kou. Ok, kite l la. Ban mwen. Foto a. W ap klike nan foto a. Klike nan foto a. Marketing digital la, li bon kote l ye a? Non, non, non. Talè m ap fè w chanje paske yo pa ko bon. Dakò. Klike nan foto a. Ok. Gon tèks ki anba a, apre kote make welcome nan, men w ap wè gen yon ti ka, gen yon ti trè. Lòske w klike nan foto, w ap wè gen yon nan ti, kòman yo rele, nan ti kadran, pran ti trè a ou wè a ki nan mitan, moute l pou w kapab efase ti tèks ki an blan, wi, fè yon ti moute l tou piti. Non, non, e pa sa m di w fè a. Wi, ok. Ale anlè a tou? Ale anlè a, fè l menm jan, men pa efase Diana, non, non, kite sa la. Desann ak foto a, desann foto a. Pran foto a, ok. Fon ti moute foto a toujou, fon ti moute l, fon ti moute foto a. E rann foto a pli, pli piti, rann foto a pi piti. W ap wè genyen 4 pwen. Konsa? Kote l? W ap wè genyen 4 pwen. Nan ti pwen ou wè ki sou kote a, w ap wè ni klike nan ti pwen an, sa vle di, drage l, w ap wè foto a vin pi piti. Mwen fè sa la wi, m pa ka pran sou konsa? Non, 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 sa se koupe w ap koupe nan pati foto a, non. Wi. Nan ti pwen mwen di w, pwen mwen di w, pwen yo. A ki? Wi. Drage l, wi. Drage l ankò. Ok, al avèk li. Al mete l plis isit. Pli ba? Moute avèk li. Moute a foto a. Wi. Ok. Byen pozisyone l pou li kole antre dènye pwent lan avèk anlè nèt la. M pral lakay ou a wi, m pral lakay ou a, m pral fè w aranje kay ou a pi byen ankò. Paske e fi w ye, ou bezwen konn aranje kay ou a, kay la byen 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 byen. Ou te Ou te dwe fini deja. Fon ti aranje, fon ti aranje l. Se kòmsi sa se kabann nan w ap aranje la. Ok. Ya. Dakò. Kole kabann nan nan mi an. Fon ti moute l ankò. Tou piti, wi. Aranje, aranje, aranje l. Kole kabann nan nan mi an. Sou, sou, pivote l sou bò. Egzak. Bò solèy leve. Ok. Fon ti desann. Li bon? Ok. Se kòmsi mwen se flè a. Fon ti desann foto a mwen tou piti. Ok. Klike, klike sou foto a pou ke 4 pwen yo, de direksyon yo kapab jis arive. Klike sou foto a, ok. Nan sa ki nan mitan, moute l pi wo pou ke sen flè a kapab parèt. Sa ki nan mitan, moute l pi wo. Ki nan mitan, anlè. Klike sou foto a ankò. E pa la, e pa sou kote la. Anlè mwen di w, anlè. Wi, ok. Rann li pi piti ankò. Rann foto a pi piti ankò? Pa gen danje. Ou mèt moute foto a kounya. Moute foto a. Fò ti moute foto a tou piti. Moute m di w. M pa di w ale rann li pi piti. Moute m di w. Wè, wè, wè. Sa w ap fè la se ralanti w ralanti l. Se moute m di w. Se ki vle di klike sou foto a pou moute l. Talè. Ok. Moute l. Moute foto a konsa. Ok, ok. Fon ti desann li tou piti kounya. Pou sen flè a parèt tou piti. Tou piti. Ok, kite l la. Al klike deyò kounya. Klike nan espas kote w wè tèks la ye a kounya. Ban m wè foto a. La? Ok, pa gen danje. Li omwen yon ti pwen. Ok. Ann al nan marketing digital la. Wi. Klike sou marketing nan, rann li plis o sant. Ok, non, non. Ou wè la, depi l o sant, ou pral wè gen 4 ba ki kwaze. Rann li plis o sant, mwen di. O sant vle di o milye. Plis o sant. Plis o sant. O sant mwen di w. Non, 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 non. Mezanmi. Isi, isi, isi ankò. Sou la men goch. Wi. Sou la men goch. W ap wè. Fon ti desann li tou piti. Fon ti desann. Wi. Kite l la. Kite l la. Kite l la. Nan marketing digital, ok, ou kòmanse ekri marketing a M majiskil, digital la tou, pran 2 majiskil la. Pa gen danje, ou mèt pran 2 majiskil tou. Ok. E si w ka rann li, rann li pou l nan menm liy. Ki vle di, pran ti kote w wè ti ba a, drage l, al avèk li vè goch oubyen tou vè dwat. L ap sou menm. Mete tout yon sèl kote? Nan menm liy l ap ye, menm liy. Drage l. Ok. Pa gen danje la. Klike mwen, se kòmsi mwen foto ale. Klike sou, klike anndan, kote w wè koulè a. Ok, pa gen danje. Marketing digital. Ok. E telefòn nan. Ban mwen. Ok, pa gen danje. Kòmsi mwen l o sant. Ok. Ti devwa la prèske bèl la, wi. M pa konnen si toutfwa ke w t ap chanje koulè aryè plan ban mwen. Klike sou aryè plan pou mwen. Aryè plan. Wi. Aryè plan vle di koulè e krèm sa. Krèm li ye m kwè. Non, non. Èske se li menm ki Klike nan koulè nwa sa mwen an, mwen si l ap parèt. Ah, ok, ok, mwen sa k parèt la, mwen sa k gen an. Ok. E ale kote, nan kote ki gen plis koulè a, kote w wè make, kote ki genyen ti sin plis la, men gon pakèt koulè. Ah, ok. Pa gen danje. Ki koulè w pi renmen? Ban mwen si l ap mache avèk tèks la. Men men pwoblèm sa wi, m bezwen yon koulè pou ta mache avèk tèks lan. Ki koulè w renmen an? Chòch. Gade yon fi, gade yon fi, Bondye. Ou pa wè? Ki koulè w pi renmen an? Mwen renmen ble, men Ale. Li pa byen parèt. Fon ti desann, fon ti desann koulè sa. Desann koulè sa? Mwen desann ti pwen, ti pwen, ti pwen sa k ap, kote ke wa ap chache koulè a. Desann li. Ale, fè kòmsi ou pral pran nwa. La? Mwen kite koulè sa, koulè sa pa gen anyen, men se kòmsi mwen tèks ki genyen kote ay kontakte a, gen yon ti erè. Ou mèt al pran koulè ble a. Al pran koulè ble a. Ok. Ale, ale anndan la, ok, monte la mwen. Ah, ok, gen yon bagay ki nan, ki anba l. Ou mèt moute l nèt. M wè sa, wi. E paske se sou telefòn, wi. Kote make gradiente, klike sou li mwen. Ok. Ou pa bezwen pran gradiente a, non. Ou mèt pran col solida. Sa m fè a? Klike sou col solida. Col solida. Ok. Kòmsi mwen tèks la. Ou mèt pran lòt koulè. Pran wouj la. Se ble a mwen, ok. Fè yon ti desann li tou piti pou w kapab jis prèske ale pran nwa. Non, non. Fè yon ti moute plis, al sou wouj. Ok. Fè yon ti desann li ankò. Ou mèt kite sou sa. Ban mwen. Li blan nèt. Ou ka chanje kèk koulè. Egzanp koulè, se ke pou fè byen sou entènèt la, ou ka mete li yon lòt koulè. Klike sou tèks la pou mwen. Pou ka frape je moun yo. Ok. Desann anba mwen nan meni sa yo, nan meni kote make edital, font, chi, desann anba pou mwen. Èske yo pa ba w koulè? Kwa ke? Desann pou mwen, èske yo pa ba w koulè nan pati meni anba, kote make font, edital, font, chi, estilo, pase dwèt ou konsa pou wè. Waw. Ou rive lwen la. Pase m pa vle pou ke travay ou a al retounen a zewo. Ban mwen kite l konsa. E an nou telechaje l. Ok. Se m pa vle pou mwen ale fè yon lòt travay ki pa, pase ou konn se atravè telefòn ou ye. Wi. Pa vle pou li deranje. Ou va voye l konsa bay pwofesè a. Si toutfwa ke li di li bezwen pi bèl ankò, ou a retounen refè l ankò, ou konprann? Men m panse ke l ap amelyore nan sans sa. Klike kote k make pou kapab sovgade l oubyen pou kapab anrejistre l, w ap klike tou pre bò kote ou wè ki genyen ti kouwòn nan anlè nèt adwat. W ap wè gen yon ti flèch ki direksyone ale. Ok. Apre se. Ok, kontinye non. Ou konn bagay sa yo deja. Ok. Ou ap, ok. E klike sou klike ou menm. Oh, gon pakèt bagay la m bliye fò fè wi. Nan nimewo telefòn nan, ou sipoze mete ti espas. Nan nimewo telefòn nan m te mete espas wi. Non, gon ti i se apre 55 lan, ou dwe mete yon parantèz apre sa ou mete, ou met twòp espas nan nimewo telefòn nan. Klike sou li, ok. Ok. Apre 55 lan, mete espas. Ok. E kòmanse efase, kòmanse e retire espas apre 9 la, ok. Ok, pa gen danje. Ou ka kite l konsa. Ok, mèsi. Ok. Sèl koulè a m pa fin renmen. Ebyen, klike nan koulè a, pran koulè a. Klike nan kòl. Non, non. Ou konnen e pa mwen sèl ki gen. Non, isi pa tèmine la, wi, ou konprann? Klike nan koulè a, se chwazi yon lòt koulè. Non, ou mèt. Koulè sa pa gen anyen tou, non? Ok, ou telechaje l deja. Koulè sa bon tou. Ok, mèsi. Ou telechaje l? Ok, telechaje l. M ap telechaje. Ok. Oh, oh. Telechaje l non. Wi. Wi. Kounye a la, al voye devwa w la bay pwòf la. Mèsi anpil, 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 anpil. Menm ke mwen fin pran tout lè a nèt. Èske w konn kòman jis pou al chache l? M pa kote, m pa wè jwenn li sou galeri? Bon, m pa konn si l sou galeri non. Swa sou stokaj la oubyen li sou galeri, ou konprann? E si m kopye l? Non, kopye a pa gen kopye la, nan sans sa la. Kopye a la, sa se URL la ke ou a kopye la, dakò? Retounen ale sou galeri. Ok, m prale sou galeri. Ale, ale kounye a, ban mwen fè l ansanm avèk ou. Jesus! Shit! Bon m tounen dèyè. Ou a men, ok, fè retou la. Kot galeri m ye la ankò? Ale. Men ni lòt bò a la, ok. Mwen wè l. M ap pataje l avè m ankò, lè m fini m a voye l pou DG a. Bon, m pa konnen, sa va depann de ou. Ok? Mèsi, mèsi, mèsi. Pa gen danje. Bref. Anpil mèsi. E ou pou wè lòt coach la di, wè, m te bezwen tèl bagay la, wi, li pran tout nan men m yon sèl jou, wi, li pa ban m Men non. tan, non. Pa panse konsa. Pa panse konsa. Manti, jwe m ap jwe. Ah, ok. Ok, nou chak ki la, nou genyen yon moman pou chak. Talè, se te coach Joliis. A ka rive gen lòt coach ki patisipe, men yo pa gen tèlman gran travay. Wi. Yo tou gran isi kesyon pou yo poze. Ok, ok, ann ale. Majorite etidyan la, mwen wè yo. Oh my God. Ok, coach Dieu Juste. Ou kapab arete prezantasyon lan, retounen sou rankont lan ankò. Pap nan pap gentan jodi a, non? Kòman? Manman bacha, va bacha. Pap gentan pase sou sa, sou YouTube la jodi a, non? Kòm, Ah, ok. Kòm sa talè a, bon. Vrèman vre. Retounen sou rankont lan, coach. Ok, kòm sou rankont lan. Ok. Cadê água? Ok. Ok. Coach Dixon, ou la? Ah wi. Pegar pra mim. Pegar Pegar pra mim. Coach Diana, ou kapab jis arive fèmen mikwo la, silvouplè. Coach Dixon, kòman rele non chanèl ou a? Création marketing digital. Ok. Ou wè la, m ap ba w anpil baton. Chanèl ou a pa rele Création marketing digital. Chanèl ou a rele Luxen Chéri. Èske w tande? Ah, ok, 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 ok. Ou fè yon videyo, videyo a gon tit. Création marketing. Ah, ok, m konprann. Ya. Non chanèl la rele Luxen Chéri. M ap ba w lòt grenn abòne ankò. Bat li. Ok, m ba w grenn abòne ankò. E ou pral wè la, wè la, mwen te gentan abòne avèk ou sou chanèl JMS la. Wi, m wè sa. Men gon lòt chanèl ankò, m gentan ba w grenn abòne. Ou wè la pwòf la ap ankouraje w, wè. Majorite moun la, y ap ankouraje w. Bravo. A felisite coach Luxen. E chanèl la rele Luxen Chéri. Kounya la, se ou menm ki pral konnen pou kapab jis ale chanje chanèl ou. Si w ap kite l avèk menm non an, ou kapab kite l avèk menm non an. Ok. E anplis tou, nan Luxen nan, ou kapab al fè yon ti koreksyon, ou ale olye de L miniskil, ou make L majiskil. Ou konprann? M konprann. Apre sa, pwofesè a montre nou nan klas yon videyo, li te montre fè banyè. E ou se yon moun ki travay nan Canva, w ap kreye yon banyè, ok, pou chanèl ou a. Ok. Dakò? Wi. W ap kreye yon banyè pou chanèl la. E apre sa, nan deskripsyon chanèl la, ou sipoze dekri, ou wè la, ou gentan genyen 151 moun ki gade sou chanèl ou a. Ou gen 8 abòne, 8 videyo. Chanèl ou a kreye nan mwa de me. Wi. Ou gentan fè anpil siksè la. Ou konprann? Sa vle di, ou sipoze fè travay la, ou dwe gon plan pou chanèl ou a. Dakò? Ok. Ou dwe gon plan. Gade la, ou wè la, moun ap pede gade w la. Sa vle di, se trè byen, men kòmansman toujou konsa. Dakò? Ok, m konprann. A felisite. Ok. E, al fè ti koreksyon sa, kreye yon banyè, ou kapab kreye yon bèl logo, ou konprann? M konprann. Ya, si toutfwa ke ou bezwen plis push, ok, sou kreyasyon an, mwen gen de videyo, de playlist, m ka voye ba ou, e pwòf la genyen tou. Pwòf la kite li se non klas, li montre w kòman pou kreye yon chanèl YouTube, kòman pou w kapab pèsonalize l, kreye banyè, ni logo. Ou kapab al gade l nan fòmasyon an, dakò? Wi, m konprann. Mwen chanèl mwen pèdi a tou. Ya. Ban mwen, ok, pa gen danje. Ban mwen ale pou coach. Ok, rete 8 minit. Coach Dieu-Juste, mwen pral kapab ale kòmanse avèk ou aprè kan lè a rive, m ap klotire. Aprè, pou m kapab jis arive ba w yon 5 minit, men yon 5 a 10 minit. Sa vle di fòk ou kapab arive e vin nan rankont yon ti jan pi bonè. Lè sa l ankò pi bon pou nou. N ap fè plis travay, dakò?